Sa depan de lè ke nou pral gade show Belonica. Byenveni nan show la. Mwen prezante m, nou deja konn kiyès mwen deja, se Belonica. Aktyèlman nan moman la, m gen yon gwo atis m pral prezante nou ke se Bensito. Pa vire, nou ret la, m ap vini kounya la, yon ti moman pou m vin prezante nou. Gad yon grangou mesye! Hey! Depi maten m pa manje anyen non mesye, djòl mwen santi tankou pete wi. Hey! Oh! Gad yon nèg, sa misye ap manje la? Eh, yon pen misye ap manje la wi. Ah, nèg kraze m, m ap mete may mwen deyò. Fò m manje nan pen sa menm, jan m grangou la, nèg kraze. Ah! M ap tande w kounye a, sèvitè. Kounye a nou ka pale. Sèvitè pale, m ap tande w. Ou ka pale kounye a, ou ka pale. Ey, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen, m pa janm nan kaka nèg. Oh oh! Oh oh! Pou depi tann dat sa m kanpe m ap pale avè w, m ba w levanjil, anyen pa travèse w. Ey, ban m di w, tankou menm, lè w al legliz yo pa montre w fè ofrann? Hein? Èske lè w al legliz yo pa montre w fè ofrann? Ou pa ede pen an m te. Mwen retounen avèk nou nan show Belonica a, ke m te di nou m pral prezante nou atis la, ke se yon atis ki gen anpil bagay pou l ofri nou, ke se rapè, komedyen, aktè, li gen anpil bèl aktyalite nan moman yo la ansanm avèk nou kounya la. Salut Bensito. Salut Belonica. Kòman w ye menm? M ap salye tou tout fanatik show Belonica yo. E yon gwo chapo ba pou nou. E m ap pwofite di konsa ke m di mèsi dèske te aksepte m nan show a la. Bensito, se yon reyèl plezi pou mwen gen w la ansanm avè m nan moman an la, kòm ke tout fanatik yo ou genyen an, ou kwè tout nan moman an la, y ap gade w, m ta renmen ke sa w gen pou di yo nan moman an la. Bon, mwen menm, sa m gen pou m di fanatik yo, sa sèlman premye konsèy m gen pou yo, bon, m panse ke pou yo pa fè tèt cho, respekte lavi, respekte moun, lè fini respekte fwaye yo tou. Dakò, mwen konprann. E di m byen, oh, non Bensito a menm, kote ou soti ansanm avè l? Èske se non atis ou oubyen si se non nesans ou ke ou genyen? Bensito a, m kapab di lè m timoun, m panse ke yon ti damou m te ye. M panse ke se zanmi m te ye. M pa t tèlman, ou konn ti lekòl mwen menm, lè timoun yo te di, ou pa di byen, ou pa ka rete nan. Ok, Bensito, ki aktyalite w nan moman an la? Kwè m ke m gen anpil deja ki konnen ki aktyalite w nan moman an, kisa w ap fè, kisa w ap mennen, men gen nan yo ki ta renmen tande l nan bouch ou, kisa w ap mennen nan moman an? Bon, sa ke m ap mennen nan moman la, m kapab di li pa lòt, se yon pwojè avèk tout moun deja konnen m deja li sou YouTube. Bon, m kòmanse, bon, m panse ke se yon fim ki rele Misyon Espri. Misyon Espri, wi, m wè l wi. Ok, m panse ke se avèk sa sèlman, epi nou gen yon lòt ankò n ap ke n ap bay ankò, n ap goumen pou nou travay sou li ankò. Bon, m panse ke pa kanpe nou kanpe nou, nou panse ke n ap tounen sou li ankò, ki se Lè yon fanm damou. Lè yon fanm damou. Ah wi. Ok. Men li gen yon lòt ankò m te wè w sou li ke m wè w vrèman komik ladan. Sa fè m plezi anpil wi. Ebyen se sa menm lan, se Lè yon fanm damou. Lè yon fanm damou. M kapab di sa, e pa pwojè pa m sèlman non, sa se envite yo envite m. Envite yo envite w. Ok. Sa yon bèl plezi, m renmen sa. Ok. E m ap di w yon bagay Bensito, nan moman w la, kisa w ap fè menm? Ki pwojè ou gen nan tèt ou? Bon. Kisa ou vle met deyò menm pou fè fanatik ou yo kontan? Paske ou konnen fanatik yo kòman yo ye. Yo toujou ap swiv ou. Yo toujou ap swiv nan rezo sosyo pou yo wè kisa, ki aktyalite, ki ti aktivite w ap mennen. Bon, mwen aktivite m, bon, pou aktivite pa m menm pou le moman la, m kapab di w, bon, se sou bagay sa menm m di w m ap travay la. Se sou bagay Misyon Espri a. Sou Misyon Espri a. M ap travay, wi. Ok, men m panse ke menm si ou fenk di m konsa ke ou te fè yon kanpe sou chanèl la, men èske ou panse ou gen yon panse kilè w ap pral sou sa la, paske m kwè ke fanatik ou yo y ap tann la. Bon, m panse ke sa pa twò grav non, e pa yon bagay ki twò grav. Sa se yon ti pwoblèm tou piti, m panse ke nou deja fin a rezoud li, n ap tounen tousuit ankò avèk yon bagay sou chanèl la, konprann. Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm, men. Aksyon. Vini nèg, vini. Bouche a fache, bouche a fache wi. Vini nèg. Bon, kesyon pa anpil non, nou pral fini nan moman la. Kesyon m gen pou ou la kounye a nan moman an. Depi kilè, èske depi de lontan oubyen depi lè ou piti ou gen aktyalite sa w ap mennen? Bon, m panse ke si m di depi lè m te timoun, m pa t konnen, m pa t konn, m potko gen eksperyans. M panse ke a laj de 11 an, m te kòmanse gen ti lespri m bay fè ap devlope, men pou di w tankou m pa t vin pou di konsa ke pou chante non, se pou bagay tankou, bon, m kapab di bagay komedyen soti, m kapab di sa se yon bagay ki te nesans, se pa yon bagay w al aprann bagay sa, m kapab di se jan m pale avèk moun, gen de pafwa moun nan di wi mwen, gen de pafwa m konn ap mache, m ap pale epi m wè moun ap ri m pa konn poukisa. Epi mwen m sanble se fanm serye epi nan konsa konsa m kwaze ak yon zanmi m yo rele Ashmila, konprann, m kapab di m deja konn misye deja. Kounye a pandan se tan nou vin kwaze kounye a se yon lòt moun menm jan avè m tou li ye, an nou di konsa, se konsa espri pa l ye, bon m panse ke nou vin fè yon, jan yo di yon spak ansanm, epi kounye a nou vin fè yon kolabo epi nou di konsa ke an nou fè yon bagay. Nou te gen kòmanse, nou te gentan gen bon jan ti lespri m kapab di epi nou di an nou fè yon bagay. Nou pral fè yon bagay komedyen, teyat, bagay sa yo. Konprann kounye a epi depi lè sa tou nou kòmanse fè ti evolye nou nan zòn nan, mwen kòmanse konn. Ok, dakò, Benchito. Benchito, ke se yon reyèl plezi ke m gen w la jodi ansanm avèk mwen. Ke m konnen tou fanatik ou yo, y ap gade w, y ap swiv ou, y ap swiv chanèl ou pou yo wè kisa w ap mennen nan moman w la. Donk, m ap di w ki kesyon, ki konsèy nan moman difikilte yo, nan moman w la kounye a gen yon seri de maladi, ki konsèy ou pote pou fanatik ou yo, pou jèn yo k ap vini dèyè a? Bon, m panse ke premyeman m ap di fanatik yo lave men nou pou maladi kowona a deyò a e aprann bay moun distans, pa pale nan figi moun nenpòt jan, pa manje rès moun epi lè fini. M ap di pou jenès la menm kote m ap viv nan lari, e pou yo pa sèlman tankou kwè nan pwogram, paske sa se yon bagay pou yo konn fè pou yo menm avèk lòt moun yo k ap mennen pou yo ka pase yon fason pou yo viv. Ok, donk ya se yon bèl konsèy ke w pote. Mwen di w sa deja, se yon reyèl plezi ke m te la pou ansanm avè m nan moman nan show Belonika. M swete ke atis yo, parèy ou, yo tout ap swiv nan moman an konn kisa k ap pase deja. Donk, mwen renmen sa e mèsi anpil ke ou te aksepte vin la ansanm avè m nan moman yo. Mèsi, pa gen pwoblèm. Ciao! Donk, nou konn sa deja, m te di m te prezante nou atis Benchito, nou wè ke se pa manti m ban nou, m vin ansanm avèk pou nou, ke se yon reyèl plezi ke l ta la ansanm avèk nou. E m di nou mèsi pou nou tout k ap swiv chanèl Show Belonika. Nou p ap regrèt, m ap toujou la pou nou. E m ap tann nou la, lakay mwen an la, nou toujou gen pòt la ouvè, m ap tann nou, m ap tann nou ak de bra ouvè lakay la. Mèsi anpil, toujou ban m fòs la, ban m love la, mwen la pou nou. Bye bye.